500 dola. Ban m login kounye a la nan Credit Karma mwen pou m moutre nou. Ok? Lè w al nan Credit Karma m, ok, ou wè dèt mwen? 1 219 000. Nou wè dèt mwen genyen, sa se bagay ki nan kredi, e pa bagay mwen fè cash yo non. Ou wè, 1 219 000. Al nan Credit Karma nou. M pa menm kwè nou gen yon bon 2000 dola dèt. M pa menm moun ansanm avè nou. Nou wè konbyen kay mwen, nou wè konbyen kòb mwen peye kay sa, Sèvis Mak. Men la. Men yo tou ba w pri, ou rete sou kòb kay, sou kòb bil ou, ou gen, whatever sa w gen yo, men konbyen w peye yo. Credit Karma ba w tout update yo. Ok, m peye 5000 dola, 4500 dola, m toujou di 5000 dola. 4500 dola, mwen peye bil kay sa. Sèlman mortgage kay sa kote m rete a la sèlman. M pa menm kwè kòb sa, bil Tati Kiki le mwa. Yonn nan bil mwen, se bil tout sa Tati Kiki ap antreprann. Yonn nan bil mwen, se sanse tout sa Tati Janèt ap antreprann. Lè m mete de bil moun sa yo ansanm. Ok? Sa vle di nou pa nan nivo m. M pa pale de vi malerèz nou. Pa vin eseye mete m nan vi malerèz. Paske nou wè n ap bat dlo pou n fè bè, se dekwat n ap dekwat, si nou pa tapote, nou pa fè ti kòb. Ou konprann? Men kòman Ayisyen an ye. Paske l ap bouske lavi an, li nan peyi a menm jan ansanm avè w, l ap bat dlo pou l fè bè, li wè l pa ka jere de seri de bagay, l ap di nan tèt li, kòman w fè ou menm ou jere tout sa yo. Sa w tande a la, yo vin nan yon ilizyon, yo vle mete w nan menm panye ansanm avè yo. Pa mete m nan menm panye avè nou, m pa menm moun avè nou. Ok? Alright? Ou wè m moutre nou? Sa se Credit Karma. Ou wè sa l make loans. Li tou gen S ladan l. Alright? Yo voye ti wobo a, voye bay la mwen, ok pèp. Li tou gen L ladan l. Epi tou wè sa l make w? Li make ti siy kay pou kay. Li make, li gen siy machin pou machin. M pa gen kredi kat. M peye tout kredi kat mwen off. M se yon moun ki pa itilize kredi kat. Credit Karma m gen 2 kay ladan l. Li gen 3 machin ladan l. Ok? 2 kay, 3 machin. Mwen gen bil 1 219 000 dola nan Credit Karma mwen. M pa itilize kredi kat, paske mwen peye tout kredi kat mwen off. Kredi kat se bagay ki bay moun pwoblèm, m pa nan zen pwoblèm. Paske dèfwa w gen kòb la, lè w bliye peye kredi kat la, vin fucked up kredi mwen, oubyen vin ban m late payment, m pa nan tout malpwòpte sa. M peye tout, m pa itilize kredi kat. Mwen itilize cash or debit card. Dayè debit card la se cash ki ladan l. Kay Sendomeng lan m pa achte l sou kredi, m achte l lajan cash. 180 000 dola. M achte kay Sendomeng mwen an. Ok? Sèl bil mwen genyen. M achte yo! So pa mete m nan menm ti panye ansanm avè nou. Lè w wè nou fè sa, nou fè m vin pale sou TikTok, ap pale de de seri de bagay mwen genyen ke m pa janm renmen fè. M te konn fè l sou Facebook, paske lè m te konn fè l, e sèl mwen ki te masisi sou Facebook. Mwen nan mitan yon ekip bèt a kòn, fò m moutre yo masisi yo tou gen pouvwa masisi yo posede. E sa k fè w wè m te konn fè l anpil a Marisena, Kidi, Blondedy Ferdinand yo, sesi sela yo, paske e sèl mwen ki te masisi nan mitan yo. Ki te konn ap pede fè zen. Medam yo ap pede moutre sa yo genyen. Nerline se te siperyè tout moun, ap moutre pil kay li, pil pisin li. Sa vle di mwen menm m te konn pouse sa m genyen yo plis sou Facebook. Nou ka wè l, nou ka wè sou Facebook, depi m pale se te kay m te konn pale de machin. Ap fè konpetisyon a medam yo. Paske m s on masisi, fò m moutre yo tou. E pa sèl yo menm nan mond etero a ki sesi ki sela. N ap wè depi lè m sou Facebook, fè djòlè de sa m posede m pa pede fè l paske premyèman m nan polemik a yon masisi. M pa ka pral pede viv ap pede pale de bagay sa yo sèlman. Paske gen lòt mwayen n ka fè polemik. Ok? But lè w ap tande kwili kwikwi avèk Janèt ki ap pale yon jan, osi m pa pale de yo m p ap fè kòb, fò ta di medam sa yo se sous de vi m. Bon se mwen k rele nou k ban nou prensip TikTok, k ap esplike nou men kijan pou n bwase. Janèt lematen la e mwen k konn rele l pi di pitit vin pase farin nan, vin kay konpa. S on pil paresez nou ye. Nou pi rèd ke dominiken. Depi w wè nou fè 100 ka la jodi a la, nou gentan konnen nou gen kòb pou n boule pandan semèn nan pou n al achte ti mayo, ti bout jip nan Pretty Girl. Nou satisfè, nou p ap vin jwe demen si Dye ve. Mwen k konn ap rale zòrèy nou, ap rele Janèt, vin krapote pitit, vin sekwe kò w. Ou konprann? Kiki ankò te chita lakay li pa t ap regle anyen se mwen k rele l ki fè l vin fè kòb e w te ouvè bouch ou di l jounen jodi a pou n ap di si m pa site non nou m p ap manje se menm grapyay menm jan avè nou m ye pa ranse nou ansanm avè m tande ok m se yon moun ki travay sou kredi m ki travay sou tèt mwen m pa egare non. Ou pa wè mwen menm depi sou Facebook la, m met grenn nan mouda m m achte 2 kay. Menm sou TikTok la la, chak tan pou m te achte yon kay la, Etazini ap pede anmède prèl mwen twòp, twòp sesi, twòp sela, twòp selòt, bon, ap pede mande m bagay. Ou pa wè m antre m al envesti, m al achte yon kay Sendomeng. Menm nan pwosès la, m pral achte yon bèl ti kay Okap wi, paske gen yon konpayi la ki fè menm ti kay Sendomeng yo Okap wi. Se fanm sòt, masisi sòt menm jan avè nou m ye. Pa ranse nou ansanm avè m tande. Nou wè lè m ap pale m di reken. Nou wè lè m ap pale m di, mwen di e nan plas e. Nou wè m di u nan plas i. Pa ranse nou ansanm avè m tande bann masisi sòt. Masisi yo dèfwa w ta rele yo masisi pòv wi. Men kòm Bondye pa renmen lè w ap rele moun pòv. Men masisi sa yo frekan anpil wi. Pou vye kwilikwikwi. Oh si w pa site nonm ou p ap manje. Kèl derespektan hein. Bill mortgage yonn nan kay mwen yo sèlman ap peye bill ni tati Kiki ni tati Janèt wi. Se 4500 dola. 4541 dola wi m peye mortgage kay mwen bann frekan bann foli sou moun bann kalanbè ok se sa m di nou bann frekan pa panse nou ansanm avè m tande wè men kredi kama m bann chawony mwen gen sèlman 5 bill ki gen rapò avèk kredi m 5 gwo bill 2 kay mwen yo 3 machin mwen posede ok. Sa e pa screenshot moun non sa se kredi karma m. Alright mwen gen bill on sa vle di kredi m si tèlman bon mwen gen dèt nenpòt 1 milyon konbyen dola. E tout bill mwen peye a lè. Alright? Pa ranse nou ansanm avè m tande bann moun sal. Bann depotwa kaka. Pa janm ranse nou ansanm avè m ankò. Bann vye bagay sal. Ranse a koko manman nou. Ou pa wè sa nou fè avèk kòb nou, achte cheve, achte ti ròb. Mwen lè m met cheve, se bay yo ban mwen yo wi. M pa achte yo nan. Dayè m pa met rad fanm. Nou menm nou si tèlman nan ilizyon, nou oblije ap depanse 2 kòb. Semèn sa la fò n antre nan stò fanm al achte rad fanm, fò n antre nan stò gason al achte rad gason. Nou pa wè nou gen pwoblèm mantal? Sa e bagay moun ki gen pwoblèm mantal. Kounye a la bon men nou chita la n al bay prije likid nan mouda nou. Talè la mouda nou pral pouri. Nou pa menm gen asirans nan peyi. Kiki pa menm gen asirans. Menm asirans de vi nou pa gen. Si w wè nou ta gen yon pwoblèm la se chen k pral manje nou. Nou pa gen asirans de vi. Nou chita n ap fè kaka sou yon rezo sosyo. Nou panse nou fanm. Nou vle nan konpetisyon a fanm tout bon. A fanm ki ka gen règ, ki ka pouse pitit. Nou vle nan konpetisyon avè yo. Lè Janèt t ap joure madanm myself la, m di Janèt, non pa fè sa non. Fi a s on fanm tout bon li ye epitou l gen pitit a mesye a. W ap di fi a e paske koko w pi dous. Ou pa gen koko, s on tou mouda w gen. Depi w pa kanpe ansanm a masisi sa yo nan malpwòprete y ap fè, yo vle di nenpòt kaka de yo. M ap vin la, m ap klase nou. Pa ranse nou ansanm avè m. Pami nou tout la, s on bòs mwen ye. Kòm s on ti, mwen te yon Facebookez, mwen vin sou TikTok, e sa k fè w wè m pa menm jan a, m pa yon donatè. Ok? Epi tou m gen yon plezi m ap bay, se nòmal, love ou wè yo ban mwen an, mwen merite l. Men pa ranse nou ansanm avè m. Al travay sou tèt nou, dakò? Al travay sou tèt nou, jere sa pou n jere ansanm avèk tèt nou, alright? So, pa konpare nou ansanm avè m, ok? So, vin joure nou la, e pa li k t ap enpòtan pou nou, but dèfwa lè w pale avè yo, l ap pi bon pou yo pou yo pran, pou yo mete, pou yo bay tèt yo yon chemen k ap ede yo demen si Dye ve. Jeannette, ou vin Amerika anvan m cheri. Ok, so aktyèlman la m ap pale ansanm avè w. Si w vle pran konsèy sa pran l. Kòm m konnen se yon fanm sòt ou ye. Ou vin Amerika anvan m. Si tèlman w sòt, menm sitizen ou poko sitizen. Tande m tande moun ap di sitizen se yon chwa. Jeannette sipoze sitizen. Sa k fè sa? Nou menm Ayisyen sispann avèk medyokrite. Lè nou renmen yon moun, bay moun nan konsèy k ap bon pou li. Manman Jeannette Ayiti. Jeannette s on masisi. Ayiti poko asepte masisi. Jeannette merite citizen. Jeannette pa nan politik. Li sipoze citizen. Period. Pa vin di m se chwa, s on chwa, se si l vle. Pa gen tout bagay sa. Li sipoze citizen. Paske l ap ede l pou l ka antre manman l vin Amerika. L ap ede l tou nan peyi a pou l gen kèk aksè E menm Ayiti tou avèk paspò sa tou gen aksè l ap gen paske tout kote w pase w konnen paspò ameriken an s on dyab. Peryòd. Moun ki entèlijan se konsa l ap panse. Afè n ap vin di m se chwa bobin. Pandansetan Janèt pa gen 700 dola pou l voye aplikasyon citizen li ale, men li gen 680 dola. Ou wè, nou pa wè jan sistèm nan travay? Yo fè rezidans lan 600 konbyen dola. Citizen nan 700 konbyen. Poukisa m pral refill citizen green card mwen la? Humm? Poukisa m pral renew green card mwen la? Di m timoun, poukisa m pral renew green card mwen? 100 dola de pli, m pito renew green card mwen? Sa e bagay moun sòt. On bagay w ap gen pou renew chak 10 an, chak 10 an, chak 10 an. Pandansetan citizen nan la depi w citizen ou citizen avi, ke paspò sèlman w gen pou fè. Green card la w gen pou pede ap renew li chak 10 an, paspò ayisyen an tou fò w ap pede fè l. Kounye a antanke yon masisi ou still pral deal avèk sistèm ayisyen an. Lè w al Washington DC, sistèm Washington DC a e fò w ta di w t Ayiti wi. Yo pale lèd ansanm avè w. Ou pa ka tann, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Premye fwa m al fè paspò ayisyen m pitit lòt bò sa m sezi wi. M di oh! E pa Ayiti m ye la a? Moun yo pa ke, yo pa konn si se Amerika yo ye pou yo ba w yon lòt treatment nan. Yon lòt tretman nan. Se fò ta di Ayiti w te ye wi pitit. Sou tèt lajan w lan wi, w ap wè, si n al an liy, n ap wè valè vye kòmantè yo fè pou Washington DC. Se sistèm ayisyen an menm ki gon pwoblèm. Depi se sèvis ayisyen, premyèman w se yon masisi ki popilè, rive w rive w pral jwenn de twa moun ki renmen w. Talè yonn nan moun k ap travay anndan omofòb. Sa w tande a la kaka voye sou ou. Anben e sa k pase masisi a wi, jiskaprezan l pa gen paspò a. Likid sa l met nan mouda l la, se kay doktè Patrick li ta pral mete li. Se paspò a jiskaprezan l pa genyen wi. Si Jeannette te citizen, li t ap nan malpwòpte al renew paspò ayisyen kote gen ayisyen, epitou l al a on cheve ankò nan tèt li, on cheve rad gason sou li. Se pa tout ayisyen ou rive nan ofis yo pitit, ou vin konsa la rad gason cheve nan tèt ou. Yo pran w byen non. Gen ri parèt ou parèt sèlman ou nwi yo wi sitou gen bab. Parèt ou parèt sèlman ou gate san moun nan wi. E sa fè w wè mwen pa tout kote met cheve. Paske gen de seri de kote ou menm tou fò w kòmanse gen konsyans. Fò w ka konprann ke peyi w la poko pa t asepte sa, lwa sa pa vote nan peyi w la, yes w ap fè moun yo vale l ti kal pa ti kal pou yo asepte l, men w pa ka vle pou yo asepte l d'un coup. Gen kote m prale timoun m p ap met cheve. Paske premyèman m ap gentan met moun kote m prale a uncomfortable. Jan l pral gade m, jan l pral resevwa m pral fè mwen menm tou mwen uncomfortable. Olye m al nan tout moute desann sa yo, m pull up nòmal. Se sa masisi yo pa gen lakay yo, mwen menm mwen gen lakay mwen ki fè w wè dèfwa lè y ap fè kaka m ap rale zòrèy yo, yo fache. Men sa se nan mouda yo yo fache, m pa ba yo regle 5 kòb sèl pou mwen. Ok? Sa se nan mouda yo yo fache. Paske pa tout kote w pou parèt an Tati Mandela cheve zong ap fè talala nan. Gen kote fò w konfòme w. E sa k fè w ap wè mwen menm mwen gen plis gwo moun, bòs ki fonksyone avè m ki pa fonksyone avè yo. Tati Janèt gen popilarite, m p ap janm desann popilarite l. Yes, Tati Janèt gen popilarite l. Tati Janèt s on masisi anba ti vant ki moutre rezo a li saj. Sa sèlman l te ka itilize pèp la. Tati Janèt te ka nan nivo pou m t ap fè polemik avè l. Tati Janèt te ka yonn nan gwo masisi sou TikTok la la k fè pwogrè jan w wè m fè pwogrè a. E pa sèl mwen ki pou ap fè pwogrè. M pa bezwen sèl mwen ap fè pwogrè. E pa sèl mwen k masisi. E sa k fè w wè masisi tèt kalbas, Onko Kendji? Li gen pou l fè pwogrè jan w wè m fè pwogrè a. Paske w wè vibe l ap ban mwen an moutre m vibe lè m te fèk popilè sou TikTok. Paske premye sa masisi a met nan tèt li, li pa ka popilè pou l ap viv nenpòt ki jan. Li pa ka popilè pou l pa gen yon machin. E machin li gen an, li sipoze yon machin liks. Yes. Ou pa ka popilè, ou pa ka selebrite, ou pa ka fameuse, fameux pou w ap viv an grapyay. Sa pral fè yo rele w masisi kripya oubyen atis kripya, atis salòp. Li afème ti kay li, li rete. Li gen yon ti tèt machin. Bon, menm ke w pa t konn kote l te rete, li gen yon ti tèt machin, lè l pull up yon kote, lè l desann machin nan, oh, e pa masisi a ki te sou machin sa? Se bèl bagay. Dat Janèt la, e Janèt gen opòtinite l antre nan peyi a pa pye, li pa menm jan avèk moun Biden yo, moun Nicaragua yo. Kounye a la, pou m ap bay masisi a konsèy, pou se anvyez m anvyez, poukisa m pral anvyez de Janèt? Janèt gen kay? Janèt ap woule Mercedes Benz? Janèt ap woule Range Rover? Janèt antre Sendomeng, l achte yon kay kach Sendomeng pou 180 000 dola? Jeannette gen 100 000, 200 000 dola sou account li. Jeannette gen mari. Jeannette gen studio. Si Jeannette bezwen benyen nan pisin, l al ka al nan yonn nan kay li yo pou l benyen nan pisin. Jeannette ka moute avyon, desann avyon jan m ap moute avyon, desann avyon an. Poukisa m pral rayi Jeannette la la a? Envieuse de kisa? M ap bay masisi a konsèy k ap bon pou li. M pa ka pral envieuse de ki? Kisa Kiki posede? Come on. Nou menm Ayisyen nou gon pwoblèm mantal. Envieuse de kisa? Jeannette gon milyon followers m pa genyen l. Kiki gon milyon followers m pa genyen l. Envieuse de kisa? Yo pi bèl pase m? Lè nou byen renmen yon moun ba l konsèy, bay Jeannette konsèy pou l antre manman l. Manman Jeannette Ayiti l ap soufri. Mande Jeannette konbyen fwa l voye lajan bay manman l. Lòtrejou la se mwen k sot fè zèv a manman Jeannette. E pa bagay m te vle vin di sou TikTok. Ou wè m te di m t ap fè live vin fè pèp la mete ti kòb ansanm nan yon kwi pou manmi an. M di you know what mwen gen manman tou. Mwen m wè jan m renmen manman m. Manman m se ti chouchou m, manman m se ti baz mwen. Sa manman mwen pale tout afè m, ti tripotay mwen. Ok si w wè m lage yon screenshot m bouche nimewo moun nan, foto moun nan a tout non l. Ki gen nenpòt 10 èdtan ap pale a manman m sèlman m pran tan ap pale konsa. Fè ti tripotay nou. N ap pale tout moun nan fanmi an mal. N ap fè ti tripotay nou ansanm, n ap fè ti landjèz nou. Ou konprann? N ap griyen dan nou. Manman m se de boul zye nan tèt mwen. Se manman m ki asepte m jan m ye a. Premye moun ki te asepte m jan m ye a lè l te tande tout bagay. Sa k fè depi w wè yon moun ki pa asepte m, sa se nan mouda w. Bon manman m ki pouse m, ki pote m 9 mwa, k pouse m, ki te ka mouri lè l t ap pouse mwen, l asepte m pou pa asepte m. Ki jan mouda m pou pa asepte m? M pa regle mwen. E manman m ou ye? Manman m se ti chouchou m. Sa k fè pandan l vivan an, m toujou fè kè l kontan. M pa moun ki pral sere lajan pitit, moun nan vivan ou pa fè kè l kontan, kou l mouri a vin fè gran antèman. M pa nan malpwòpte sa mwen menm. Pandan l vivan, fò kè l kontan. Tout sa l bezwen m ap ba li l. Ok, dayè nan moman an m gen mwayen an, se pou m fè kè l kontan. Bay Jeannette konsèy al citizen pou l rantre manman l. Ok? E konsèy sa yo pou nou ba yo. E pa chita fam bote, fam bote, moun nan sou TikTok l ap radote. TikTok la de jou an jou l ap update, l ap chanje. P ap gen menm vibe lan. Kounye a demen si Dye ve TikTok ta fèmen vre m tande yon zen 19 TikTok ap fèmen. Sa moun sa yo pral fè timoun? Kisa yo pral fè guys? Hein sa yo pral fè? Se avèk sa yo pou nou panse, panse a futur nou. Ou pa wè jodi a m vin pale avè nou e pa betiz mwen di nou. Panse a futur nou. Sa nou pral fè demen si Dye ve TikTok fèmen? Kisa nou genyen kòm biznis? Mwen menm mwen gen, m pa pral, e pa paske, m pa pral vin ban nou konsèy pandan se tan pou m pa gen. Mwen gen Airbnb kòm biznis mwen. Mwen gen yon makèt la, Cambria Meat and Seafood, se pou mwen l ye. Nan Linden Boulevard, moun New York konn sa. Men m pral ouvè yon colmado Sendomeng. Ok Kisa nou menm nou genyen kòm biznis? Nou la lontan. W ap gad Jeannette ki antre isi anvan m. Met entèlijans ou deyò. Sa m ye a ou te ka ye l tou. Oubyen menm ke nou tout pa gen menm entèlijans but at least ou te ka non, ou te ka on ka. Nou pa gen yon goud si w gen yon emergency nan yon bank ki sere. Nou pa gen anyen ki serye ke bote sèlman, vye cheve, vye sesi, vye sela, pede achte rad fanm, mete kilòt sou nou, tepe boul grenn nou ap fè kaka. E sa sèlman ki vi an. Gade Josma k fèk vin la. Gen yon moun ki gentan soufle m sa, Josma la nan pwosès achte kay li la. Aprè Win Christoo m kwè se, bon, non Win Christoo vin nan Biden. M kwè Josma premye moun ki pase pa Nicaragua ki pral achte kay li. Ok. Gade Dora, gade pwogrè moun sa yo fè. Nou menm nou vin la avèk yon anvlòp jòn. N ap fè kaka nan figi moun. Gade Dora, pwogrè l fè. Nou menm nou vin la avèk yon anvlòp jòn. Ou gen plis ke 10 an nan yon peyi. Pou se rezidans. w ap renew. Come on! Pou m pa ka di w masisi bay moun dò de tap pa nan afè renouvle rezidans. Al fè citizenship ou, girl. Ok? Si Kiki gon pwoblèm la, l pa ka rele Janet pou Janet ba l 50 dola non. Wow! Menm an ti zanmi la, si Janet te citizen, Kiki te ka ba l ti pawòl la antanke best friend li marye avè l wi. Menm ke son ti kòb Kiki ta woule tete l la l ba li la an sou men yo t ap marye la, dayè yo toujou gen foto ansanm fè kaka la, menm marye yo te ka marye yo bay Kiki ti bout papye a wi. Sa vle di Janet pa yon moun la ou ka benefisye anyen nan men l vrèman vre non. Se jan de bagay sa yo m ap pale nou. Mwen m ta gen yon best friend mwen la ki pa gen papye nan Amerika, m ka ba l papye. M divòse, m ba l papye. Sa vle di m gen plizyè wout pa bwa. Men nou menm nou pa panse avèk anyen menm. Nou jis panse avèk achte vye grenn cheve, al achte ti wòb, ti soutyen, fè kaka, bwase senti nou. Nou gen gwo mounda, mounda plastik, n ap vin, nou vle pou m antre nan menm rejim an. Mande moun yo depi sou Facebook si m janm te konn ap mete ti wòb, fè kaka. M toujou an rad gason, ke cheve m te konn mete avèk gwo linèt m te konn fè lontan. M pa t kite moun wè zye m fasil lontan lè m te konn fè live sou Facebook. E pa nou menm ki ta vin fè m chanje. Sa nou ye? M vin a tout orijinalite m sou yon TikTok. Kounye a la m ta pral okipe nou pou m vin met bounda, ap mete ti mayo. Nan! M leve ti mayo, m gouye pou bay pèp la plezi. Depi lontan m kanpe an tòg. M al jwe nan, m al jwe plizyè pwogram. M kanpe an tòg. Mwen met wòb sou mwen yon lè a cheve a talon, lè e Florence ki te mande m fè l, e l te peye m pou sa. M ka al nan yon pwogram a cheve, rad gason m sou mwen. Paske m santi m alèz. Se yon gason m ye. Ok? M pa ka anvyez. Moun ki anvyez, ma di, e de reyal parèy nou k pou anvyez de nou. Ok? Masisi fanm k ap mete rad ansanm avè nou. Ou pa wè Waldo, e nou k fè l ap met rad. Rad yo pa fè l byen. Podyab, ou gen pou wè Waldo se lè l an gason l santi l alèz. But akoz li nan baz la nou fòse l fè l, li fè l. Lè w wè l fè l tou, ou pa wè l sanble a anyen. W ap gad Waldo nan yon wòb, w ap gad Waldo nan yon pantalon twal, ti mayo, vant, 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 tout lonbrit li deyò. Li pa sanble a anyen ladan l. Li pa sanble a masisi podyab. Stil l ap fè a, n ap fè l fè li podyab, li pa sanble avè l. Pandansetan, Kiki a Janèt lè yo fè l, li plis fè yo byen. At least kite l viv nan sans li santi l alèz la, pa nwi l pou n ap fè l fè. Talè la nou pral fè Waldo fè pran piki tou nan mouda l. Se sa m ap pale nou. Kounye a ki vye Kiki moute oh, ou ka fè mouda tou a konprann, li p ap fè w byen. Oh, mwen Mendel tou limen Kiki. M t al met piki nan mouda mwen, men Mendel tou limen bon, li te gen fòm. Li met, li te lè m mete l, li t ap fè m seksi, li te ap fè m jwenn gason, li te ap fè m seksi. Dayè mwen menm m konn prensip lari an. Mouda sa pa pral fè gason konyen w. Timoun, kwè m si nou vle, dayè nou pa masisi. Medam sa yo jwenn moun konyen yo gratis sou app sèlman. Blak ameriken avèk blan yo sèlman, app la son app ki la, moun konyen moun gratis. Ti vakabon ayisyen pap konyen ni Janèt ni Kiki gratis. Kwè m si w vle. Afè w tande yo pa peye pou konyen l, pa peye pou sesi, l pa peye pou sela. Paske w konnen gason yo renmen fanm ki gen gwo mouda, se ilizyon sa k nan tèt yo, genlè panse paske y al fè mouda a gason pral renmen yo natirèlman. Gason an pral vle. Dayè ti medam yo la pitit, gason konyen yo, gason peye yo pou konyen an. Nou menm lè gason konyen nou l peye nou? Nou pa wè se nou k peye gason yo, nou pa wè nou k peye ti jèn gason yo. E y ap konyen nou an kachèt, yo pa menm vle moun konnen menm. Moun nan vin lakay ou tou sispèk. W ap fè yon bagay a moun nan tou sispèk. M konn vi a deja, nou pa bezwen vin pale m de li. Pale l a moun ki pa konnen. Ok? Pale l a moun ki pa konnen. So, nou p ap janm fanm. Si nou panse se mouda sa n pral mete ki pral fè gason wè nan nou, wouch, gad yon bèl mouda. Gad yon bèl mouda, waw! Yo pral pran plimen nou gratis, nou chire. Nou chire, nou kaka, n pa koud, podyab. Waw! Podyab. On lo foli fanm. O Jezi, kilè y ap fanm la Seyè? Fè m konnen non Jezi, m ta ba yo de kout kòk. Kilè y ap fanm la Seyè? Ou k ap pil foli fanm, podyab. Travay sou tèt nou. Mwen m ta vle nou tout fè siksè, ok, paske mwen, nou ka wè kèk tan la, mwen m se yon moun pitit ki nan wout pou m retired, e sa k fè m ap travay sou tèt mwen, m gon sèl kay la pou m achte la, se kay Okap lan, m gen pou m al Okap la, aprè dans lan m pral Okap, m pral Okap an fen, mitan jiyè, m al siyen tout bagay, pote lajan ale, aprè sa rès kòb yo se virman m ap fè, de bank a bank, de bank mwen a bank moun nan, k ap fè kay yo, bèl ti kay nan, kòman Labadi, yon zòn ki rele Labadi, yo fè l menm jan a Sendomeng, yo pran yon espas, yo fè kay, e dyaspora sèlman k ap rete, se yon sòt de vila, yo kòmanse ap fè Sendomeng, bèl ti bagay, ok. So mwen nan moman la, e fiti mwen m ap prepare, ti granmoun mwen m ap prepare, ok. M pa ti jèn, m se yon ti jèn se vre, but m pa fonksyone tankou ti jèn. Depi lontan, moun ki konnen m depi sou Facebook, mwen se yon moun nou wè m strik. Si w wè m ka vin sou Facebook, m popilè an 2018, an 2016, mwen vin sou rezo an, fen 2016, 2017 m ap kase kò m, nou wè 2019, m antre nan real estate, nan yon realtor office. M al bagay kay mwen, m achte premye kay mwen. M kòmanse pwosès la an 2019, mwen fè closing nan 2020. Menm 2020 an, m kòmanse yon lòt pwosès 2021. Mwen fè dezyèm closing mwen, fò nou wè m pa yon egare. Ok? Sa se yon premye pa. Fò nou wè m pa yon egare, m pa vin sou rezo a vin fè moun wè. Dayè mwen menm se sèl moun, m pa fè live pou moun. Tout live mwen fè, li an favè m. Li an favè paj mwen. M pa fè zen pou moun, pou fè kè moun kontan. Tout zen m fè, pandan w wè nou kontan, n ap enjoy li, blogè tou kontan, yo jwenn ti pati pou yo koupe lage a, mwen fè l an favè pa m, an favè paj mwen. Se lè m fin fè l an favè m, an favè paj mwen, lòt moun sa yo benefisye l. M pa renmen moun anvan tèt mwen, m renmen tèt mwen anvan. Anpil nan nou, dèfwa nou moute live la, nou vin fè kaka, se pou moun nou fè l. Nou pa, dèfwa nou konn fin fè kaka, and then kaka fucked up nou ankò. Mwen m pa fè zen konsa. Ou pa wè Dadou vin la, rele matant li, Oh matant, mwen jete, mwen pèdi yon timoun wi, m sesi m sela. Ou pa wè jan matant lan met dosye l deyò? Sa vle di Dadou vin fè yon bagay jis pou l fè moun l ap prank oubyen prank matant li, whatever jan bagay sa rele an, pou l fè pou pèp la, pou l bay blogè bagay pou yo poste, and then kaka li vire sou li. Mwen m pa fonksyone konsa. M se yon moun ki konn rezo a trè byen. M konn rezo a byen, m konn kilè pou m teke yon moun, pou m fè l vin radote pandan m p ap la. M konn kilè tou mwen menm si m la pou m jere zen m ansanm avèk yon moun. Se diferans sa ki gen ant mwen menm ansanm avè nou. Ok? So nou menm nou plis, nou renmen vizibilite a, nou renmen popilarite a. Mwen menm mwen jis ap viv ansanm avè l. E sa k fè dèfwa nou toujou ap voye kaka. Nou toujou ap fè kaka. Alright? So se diferans sa ki gen ant mwen menm ansanm avèk nou. So pa konpare nou ansanm avè m please. Pa eseye desann mwen paske m se sèl moun ki p ap kite moun desann mwen pou pwogrè, pou kote m soti. E tout pwogrè m yo m fè yo ansanm avèk fanatik mwen yo devan zye yo. Mwen te rete, bon yo pa t konn lè m te rete Brooklyn nan, yo konnen lè m te rete Queens. E yo pa t menm konn lè m te rete nan basement tou. Ok? Yo konn lè m te rete Queens, paske lè m popilè mwen te rete Queens nan apatman ki te gen kabann 4 poto an. Ok? Mwen kite li m achte kay mwen, yo wè tout pwogrè m fè, chanje machin mwen devan yo la. M se yon moun pitit, m pase plizyè, m pase plis ke 10 machin la sou yon rezo. Mwen fè yo tout devan zye pèp mwen an. So m pa gen kenn ti grapyay, ti zòbòy. Ok? Ti foli gran fanm, ti foli. Kòm gran fanm nan se yon bagay.